E jodi a m ap montre w kameramann. M ap tanmen montre w sou yon telefòn. Ou tande? Yon lòt videyo ankò, m ap tanmen montre w nan kamera. Men kounye a, jodi a m ap montre w nan telefòn. A di m sipoze montre w nan tout. Mwen se yon kameramann m ye, men m pa itilize kameramann nan, men se yon kameramann m ye. Ou konprann? Ou wè lè w ap filme, w ap filme videyo TikTok, ou ka kenbe telefòn nan konsa. Gade m non. Ou ka kenbe telefòn nan konsa. Si w konnen pou TikTok li ye ase wi. Men si w konnen e pa pou ou pa voye sou YouTube, ou mèt kenbe l konsa nòmal. Ou konprann? Ou mèt kenbe l konsa. Men si w konnen w ap voye l sou YouTube, w ap filme l konsa. W ap kenbe telefòn nan konsa. Epi anvan, pa egzanp, tankou si m ap fè yon videyo, ou konprann? Si m ap fè yon videyo, epi men, pou YouTube, pou TikTok, kijan m di w? Men, kijan, men non. Kijan m di w videyo TikTok filme, ou kenbe telefòn nan kisa? Ou kenbe telefòn nan long konsa. Men si w ap filme, si w ap filme pou YouTube, kijan w ap kenbe l? Ok, pa egzanp, si m ap fè yon videyo, e m wè yon ti fi ap pase la. Tankou pa egzanp, m wè yon ti mademwazèl ap pase la, m di, Ey ti bouzen, tann m pale. Kyèt! Sa fèk vini. Sa fèk vini, tann. Kijan? M pale w. Lè m di, ey ti bouzen, tann mwen m pale w la. An, tan m poko di ey ti bouzen, tann mwen m pale w. Ou poko ta ba li, ou poko ba li non, ou konprann? E, ou di aksyon anvan, ou di aksyon. Epi lè m rete m di, ey ti bouzen, tann mwen m pale w. Kounya la pap lè sa ou, ou konprann? Avan m ap pale, lè sa kounya ou di aksyon, lè sa m di, ey ti bouzen, tann mwen m pale w. Lè li di, m pa tande non mesye, m di, a ti manman ravèt vin m pale w. Lè li tounen di, mesye m pa tande sa w di a non, lè m di, ti manman pèlen vin m pale w. Kounya ou estop. Ou konprann? Lè w fin estop li. Kounya lè ou fin estop li, ou konprann? Kounya la, ou vire, tankou si m te kanpe, si m te kanpe konsa. Kounya ou vire anfas mwen. Ou vire anfas mwen, kounya m rive bò ti manman bouzen an. Ou konprann? Kounya si m ap pale ou, ou rive dèyè nou an. Ou di, aksyon. Lè w di aksyon an, ou pa tape, ou pa lage, ou pa tape dwèt ou sou videyo, sou kamera, pou li mache. Ou di aksyon anvan. Pandan lè m di, bonswa, bonswa bèl bebe, santi fò. E sa fè ri, men se vrèman malere. Kounya lè sa, ou tape dwèt ou. Ou konprann? Lè m di bonswa bèl bebe santi fò, kòman sa va? Kounya, li ap reponn mwen, ça va bien merci. Lè sa, ou tounen estop li. Kounya ou revire dèyè. Lè w fin vire, ou fin estop li, ou vire dèyè. Kounya ou di, anvan w di aksyon ankò. Ou di, sonje sou kisa nou te ye, ou sonje sou kòman ça va bien merci nou te ye. Kounya ou di nou lè w fin sonje nan sa nou te ye a, nan kòman ça va bien merci a, lè w fin di nou, sonje se nan sa nou te ye, ou tounen fè konsa, ou di, ou tounen fè konsa, ou di, men nan ki la nou bliye nan sa nou te ye, nou te nan kòman ça va bien merci. Lè w fin sonje moun, ou sonje nan videyo m te ye a, kounya ou tounen di, ou di, aksyon. Pandan la m di, bonswa ti cheri, kijan w fè santi fò konsa ou pa achte deyodoran, ou konprann? Pap, m estop li. Kounya ou retounen, ou vire anfas nou la konsa. Ou konprann? Ou mèt veye. Tranble la a non, rete an plas. Ou mèt veye, ou mèt veye, ou vire anfas nou la konsa, ou di, aksyon. Lè mwen m tounen rete m di konsa, ti cheri, èske ou pa janm achte pat pou bwose dan w paske m wè dan w tou wouj, m wè ou pa janm bwose. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Pap, ou estop li. Ou konprann? Ou konprann? Estop li, ou estop li. Ou konprann? Ou estop li. Kounya ou tounen vire nan anfas, pa dèyè moun nan. Ou konprann? Kounya ti cheri a potko pale, mwen ki te pale, ou konprann? Lè ti cheri a di, ou di, sonje m nan kisa m te ye anvan w di m aksyon. Di, sonje nan sa nou te ye, lè m di, m bliye, ou di, nan pa janm achte pat pou bwose dan ti cheri. Kounya ou antan la ou di, aksyon. Ti cheri a di, wi mesye, m wè dyòl ou san dan, li sanble depi ou fin chanje dan, dan pa janm leve. Antan la.